M pa konprann mari m menm anndan kay la. Franchman, m pa konprann mari m anndan kay la. Ti dam sa ki enpeche mari m viv avè m anndan kay la, m pral klase l nan wòl li. M pral klase l nan wòl li. Bon m rele penbèch la. Derespektan. Chache mari nou. Oh, mennaj mwen ap rele m. Ki mirak? Ban m reponn li. Alo, mon mari. Madanm, ban m di w ti pawòl. Se madan Johnny k ap pale avè w la, oke? Madan Johnny. Oh, se madanm li. Oke. Kòm m tande se ou ki mennaj Johnny, m ap di w sa ankò ti cheri. Johnny gen madanm li nan kay, oke? Mwen enpeche Johnny viv avè m. Li gen madanm li nan kay, oke? Dayè ou pale twòp nan tèt mwen. Pran fanm kò w. Oke? Kòman pou m pran fanm kò m nan? M pa konprann ou madanm. La madame, mari w pa pale de mwen. Men se mwen k mennaj li. Kòman se ou k mennaj li a? M pa konprann. Je w pa manke pa sèch. Non je m pa chèch. Li gen madanm li nan kay, ok. Jere mari w, m ap jere mennaj mwen. Oh oh, m pa konprann ou. Kòman pou m jere mari w, m ap jere mennaj ou an? Ala frekant! Derespektan! Lè Johnny vini, m ap met Johnny deyò. M ap met Johnny deyò. Hey!